M ap gade nan syèl la la, yon imaj, wa di se kat jewografik Ayiti a. Yeah. Oh. Wa di se kat jewografik Ayiti a. Kidonk, Bondye konnen, Bondye konnen tout sa k ap pase yo Ayisyen. Just kenbe fèm, legliz priye, paske Bondye fidèl. Paske si m ka wè kat jewografik Ayiti a parèt nan lè nan syèl la, se ke Bondye gen zye sou Ayiti. Legliz, leve kanpe pou nou priye. Li te anviwon 6 è 45 PM nan lakou Etazini, nan blòk Coral Springs, e kote ke nan syèl la kat jewografik Ayiti an parèt, e se konsa mwen te pran telefòn mwen, mwen te filme, paske m santi sa vle di yon bagay pou pèp ayisyen an. Kidonk si kat jewografik la parèt anlè nan syèl la, Bondye li menm li gen zye sou Ayiti. M ap di a chak Ayisyen nou pa gen bezwen pou nou fè kè nou sote, sèlman antre dan lapriyè. Entèsede youn pou lòt, priye youn pou lòt. E priye youn pou lòt paske se sèlman lapriyè ki kapab leve dignite Ayiti ankò. Paske menm Bondye ki te fè l deja, se Bondye ki ka fè l ankò. Kontinye priye, Bondye fidèl. Se te avèk nou, Sè Ruth Cadet. Bondye fidèl.